PAM TV. Bonjou, bonswa avèk tout super abòne PAM TV yo. Jodi a nou vini avèk top 5 atis ki gen pi gwo hit nan rap la nan moman nap pale la. Jan nou te di l nan entwodiksyon an, nou pote top 5 sa pou ou. Top 5 pi gwo hit nan moman nap pale la. M konnen ke wap renmen sa anpil e wap sezi wè kiyès ki premye nan top 5 lan. Rete gade videyo a, pa bliye abòne chanèl la, ede nou rive a 100 000 abòne se objektif pa nou. Nan top 5 pi gwo hit ki gen nan moman an, nou mete Jiji 445. Ebyen, Jiji 445, byen ke nou konnen se drill ke li ye, lè w di drill, ou di rap kreyòl. Jiji 445 gen plizyè mizik ke li pwouve ke li gen plas li la. De men anlè se yonn ladan yo, Melodi son lòt yonn nan mizik ankò, e aprè nou gon dènye mizik avèk Izolan la ki se Zam nou nan men nou. An katriyèm pozisyon nan top 5 atis ki gen pi gwo hit nan moman an, nou mete Fantom. Fantom nou genyen nan moman an la, ki gen anpil hit nan men l. Misye gon dènye mizik ke l fè ki rele Dènye Rim. E avèk albòm sa, ki gen plizyè lòt mizik sou li, ki se Fuck It avèk anpil lòt mizik, Fantom vini an katriyèm pozisyon atis ki gen plis hit nan moman an n ap pale la. An twazyèm pozisyon nou gen Bourik de Latalay. Wi, Bourik de Latalay nou konnen nan moman la tout moun ap pale de li a lèd de kolaborasyon li menm avèk anpil lòt atis nan bèl melodi e jan misye flow, jan misye depi l sou yon mizik li mete hit sou li, ebyen Bourik de Latalay klase an twazyèm pozisyon. Rete gade videyo a pou ka konn kiyès ki an premye pozisyon. An dezyèm pozisyon, nou gen yon atis ke w konnen anpil, yon atis ke w renmen anpil, yon atis ki gen yon bann fez anraje e moun toujou ap pale de li ki se Wendyy. Wendyy nan moman an la, a lèd de EP ke li soti a, a lèd de plizyè mizik li gen sou EP a ki ap hit, e menm mizik Patwon an depi yo lage l nan pwogram, li fè hit, li kraze pwogram, ebyen Wendyy klase an dezyèm pozisyon. M panse, m konnen ke gen anpil moun ki wè l di poukisa Wendyy pa premye. Wendyy gen yon EP vrèman ki ap hit, men atis ki premye pozisyon nou wè l wè poukisa l premye. Nou rive nan fen videyo a kote kounya la nou pral bay premye atis ki nan top 5 pi gwo hit nan moman an la. Ebyen atis sa ou konnen l anpil e atis sa fè anpil pale de li, atis sa gen anpil fan tou menm jan avèk dezyèm atis la ki se Wendyy. Ebyen an premye pozisyon nou gen Baky Popilè. Baky Popilè nan moman an la m mèt di se li menm ki ap fè moute desann nan rap kreyòl, se li menm ki ap bay pwoblèm nan rap kreyòl. Baky gen plizyè hit e sa fè li an premye. Nou te ka mete Wendyy tou, men lefèt ke Baky nan moman an la li gen sansibleman 2 albòm e albòm rap kreyòl la li jere l byen avèk de hit tankou Si yo vle, Dènye lèt, Kite m motive w, sa moutre ankò ke Baky merite premye plas la. Wi, nou te kapab menm di se Wendyy, men nou konnen ke Wendyy gen tou senpleman 2 mizik ki ap hit nan moman an ki se Se pa menm bagay avèk Patwon. Men kontrèman avèk Baky ki prèske tout ti mizik li gen sou EP rap kreyòl la hit. E lòt avantaj ankò Baky gen, Baky ap jwe live performance kote ke tout fanatik li yo vin ba l love la, ou vin wè ki nesesite ki genyen pou Baky nan top 1 sa. Mèsi a ou menm ki t ap gade videyo sa, n ap di w ou ka sijere nou kijan w t ap fè top 5 pa w la ou menm anba kòmantè a, epi abòne chanèl la, ede nou rive a 100 000 abòne a ki se challenge moman an pou kapab wè kiyès ki dèyè videyo a.